jwe anvan ou aprè nan yon sware. Ki diferans sa fè, Mayko? Ou menm ki se yon mèt djaz. Se pa tout moun ki ka jwe anvan. M ka di w sa klè. Ok, gon kesyon de kapab jwe anvan. Wi, paske jodi a, m ap jwe, ou poko sou tafya, w ap sèdòl, ou poko pran sans ou. Sa vle di, fèt la poko pran anvègi, anplè pou l pran an. Sa vle di, jodi a, se mwen ki pou mete w sou sa. So, jodi a, gen djaz ki pa gen kapasite sa. Gen de djaz, lè w wè y ap jwe an dezyèm, w a panse se pi gwo djaz ki egziste sou latè. Lè w ba yo ouvri, ou santi djaz la kòmsi m ta di w la Li brankal. Li yon ti jan kòmsi m ta di w l sou beki. Èske w konprann? So, se pa tout moun ki gen aptitid sa a. E jodi a, nou gen dwa maske l gwo djaz, ti djaz, o, m p ap fè si, m p ap fè la, m p ap bò isit, m p ap bò lòt bò. Ou ka di tout sa w vle. Men, Men èske sa se pa yon foutèz, le fèt ke. Non, li enpòtan poukisa m pral di w, poukisa li, sa vle di, m ap ba w yon seri, m ap ba w yon reyalite. Nou vin fè l enpòtan, men. Men non, men li enpòtan, ou konn poukisa li enpòtan? Paske moun yo pa soti alè. So, mwen menm pèsonèlman, si m p ap vann anyen, sa pa deranje m ouvri. Men si m gen yon albòm m ap vann, èske w konprann? Kote ke li enpòtan pou mwen, pou moun yo ekspoze a yon seri de mizik ke m lage, ke kòmsi m ta di w la, m nan yon pwosesis kote ke m ap pouse mizik yo, li enpòtan pou m jwe apre. Paske li ban m opòtinite pou m jwe devan yon maksimòm de piblik. Èske w konprann? Donk, se konsa l ye. Donk, jodi an, se sa k fè kòmsi gen de moun ki di m, wè, but ou ouvè twòp. But, alepòk m t ap ouvè a, l pa t deranje m. Sa vle di ke jodi a, si jodi a m ap ouvè pou ou, gen bagay nèf, wi. Jodi a, si m ap ouvè pou ou, m pa gen anyen kòmsi m ta, se menm mizik yo k ap woule, sa pa deranje m pou m ouvri. Paske lè sa a, m konnen ke 3 dènye mizik m ap jwe yo, se yo ki pi enpòtan. So, menm si m jwe 2 zèdtan, m gen dwa jwe 2 zèdtan, premye inèdtan an, se devan 150 moun m jwe. By the time m rive sou 3 dènye mizik la, gen dwa gen 1000 moun anndan. Èske w konprann? Donk, se 3 dènye mizik yo ki enpòtan. Ou konprann? Donk, wi, sa vle di, gon jan pou vann li. Donk, men, nèg k ap monte an dezyèm nan, ou konprann, l ap jwe devan tout 1000 moun nan. Donk, sa vle di ke, an reyalite. Tout 1000 moun nan, epi moun yo gentan sou fèt tou. Paske yo kòmanse bwè, fèt la kòmanse pran anplè li. Egzakteman, pa bliye DJ ap jwe nan mitan, ok, so chalè a monte, epi li pi fasil, ou annik monte, epi moun yo ap rele anmwey pou ou. Klè. Bon, nou p ap fè bòz non, apa. Ou sot di la, se pa tout djaz ki gen kapasite pou jwe an premye a. Klè. E jodi a, jan moun, selon lari an, gen 2 djaz ki repite ou pa janm, yo pa janm vle ouvè pou moun. N ap pale de Klass ak Nu Look. Èske sa ta vle di Klass ak Nu Look pa ka jwe anvan? Se pa ke, bon, mwen di w, se pa, m pa lonje dwèt sou 2 djaz sa yo, pou m di ke Non, paske tout moun sanse se djaz sa yo y ap pwente di dwa, e anpil, e jodi a, anpil kont ki gen, anpil kont ki gen ant Klass ak Nu Look, se Lòt jou m ap tande Hervé k ap pale, mwen di sa, misye di, oh wi, bagay bò isit, bò lòt bò. I mean, chak moun gen dwa defann biznis yo. That's it. Jodi a, Hervé, nèg Klass yo konnen nou p ap gen pwoblèm pèsonèl. Richie konnen kòmsi ki volim respè ke m gen pou li kòm maestro. Ou konprann? Jodi a, mwen pa gen pwoblèm. Ou konprann? Sa vle di ke, bro, m nan biznis sa depi twò lontan pou de ti banalite konsa, men jodi a, mwen menm tou, etanke yon timoun, jodi a, ki vin gen laj, jodi a, m feel ke nan biznis la, ok, kèt. Gon plas ke w genyen. Yeah, egzakteman. Gon plas e yon respè ke m genyen. Ok, donk jodi a, ou konprann, m gen dwa di, monchè, m p ap ouvri. Fwa sa a, m p ap ouvri. Yeah, m gen dwa di l. Èske w konprann? Li pa ka yon, menm jan ou menm ou gen dwa di ke w pa vle a, men menm tou m gen dwa di m pa vle tou. Èske w konprann? M panse ke m fè enough nan biznis la pou m kapab deside sa m ap fè a. Enpoze ti respè sa a. E enpoze ti respè sa a. Èske w konprann? Jodi a, m pa bezwen site non djaz, men gon djaz ki rele m ki di m, yo, li vle ouvri, èske m ka ouvri pou li? M di misye, ok, pa gen pwoblèm. Èske w konprann? M pa gen danje, m ap ouvè pou ou, bro. Ou konprann? Misye di m, yo, thank you, blablabla. M pa gen danje. Li pa yon, pou mwen menm, afè ouvè fèmen an pa yon big deal. Èske w konprann? Non, men sa te etone m, paske m konnen, ou menm sitou, ou pa janm antre nan ti nyèzri sa yo, nan jan de Non, men jodi a, ban m di w, gon kote fòk ou leve, fòk ou pale. Paske ou gen dwa ap mouri, ou gen dwa ap mouri bò kote w la, la, ou pa toufe. Ou konprann? M ap toufe sou w la, ou p ap wè sa. So, jodi a, gen de bagay fò m di yo. Tankou, yon egzanp, e lè m di m p ap monte, m p ap pran monta, m p ap pral ouvè pou djaz Florida. Se paske nan Florida, nèg yo abize anpil. Nèg yo jwe pratikman tout tan. Chak wikenn. Yeah, sa vle di ke Florida se youn nan. Paske si se ou k ap vini kòm vizitè, mezanmi. Èske w konprann? So, nèg Florida yo jwe chak wikenn. Se, m di Florida, paske m te vle di Florida a menm. Paske yo trete Florida a tankou kòmsi m ta di w yon tòchon li ye. Sa vle di jodi a la, tankou yon egzanp la, y ap jwe la, wikenn pwochen y ap jwe 3 blòk pi ba, wikenn apre a y ap monte 20 minit. Ou konprann? Gen de lè m konn ap pale a pwomotè, m di misye, tann mwen, e pa menm zòn nan? Misye di non monchè, fò w kondwi 30 minit. M di misye, se pa menm bagay la. Èske w konprann? So, jodi a, e konsa yo trete Florida. So, m di kèt, m pa ka leve 4 è di maten, m al pran avyon, bagay, bò isit bò lòt, pou m vini, epi yon nèg annik kite lakay li, l start machin li, l vin nan klèb la, epi mwen menm, se mwen k pwa pou, non, m di non, m pa kab. So, ou konprann, so, se te apwòch la sa, men jodi an, se pa ke kòmsi nou pa ka chita, antre ansanm, epi nou di, yo, ou konprann, monchè, l ap bon. Paske pwomotè a kè nwa, m gen dwa di pwomotè a, m ap fèmen, pwomotè a di, non, Mike, li p ap bon pou mwen. Men, nan moman sa a, m gen dwa di, li pa bon pou mwen tou. Wi. Non, men sa fè m poze w kesyon sa, paske m sonje dan le tan, kesyon ouvè fèmen an, li te toujou la wi, men li pa t gen tout anplè sa. Paske m sonje du temps de Djakout, lè Djakout ouvè pou ou, ou pa te kache w. M ba l bon blag. Epòk Carimi. Lè w bezwen ouvè, ou vle Djakout ouvè, l ap ouvè pou ou. Men lè l fin ouvè pou ou tou, w a degaje w. M ba l bon blag. Epòk Carimi. Pa vre? Nou sot fè toune Ozantiy. Nou desann Ayiti. Nou desann Ayiti. Djoumbala. Epòk la fa, epòk biznis pa m la familia. Epòk fèmen pòt, fèmen pòt yo. Yeah. Fèmen pòt, fèmen pòt. Djakout ap tiye moun. Bro, nou kenbe Djoumbala nan gòj. Ok? Paske epòk sa a, nou te konn ap fè anpil konsè. So, sa vle di, nou antre avèk yon fòmil konsè, nou pa vin jwe bal. Sa vle di, nou ak tout chalè nou. Nou fè 2 zèdtan anlè Baham ateri. Èske w konprann? So, bagay sa a, m panse se premye kal klin Djakout te pran. Sa vle di, kote w di, yo, pa gen, pa gen. Pa gen wout pa bwa. Pa gen wout pa bwa. Ou pa ka di anyen. Ou konprann? Nèg yo di, ok, pa gen pwoblèm. Kounye a, nèg yo di, E Yo monte lòt match. Florvil. Rematch. Nèg yo monte Florvil. Lakay nou wi. Lakay nou. Lakay nou. Yo di ap vin nan stad nou. Nèg yo di, se yo k pou ouvè. Wi. Yo mande ouvè. Nou dakò, nou kontan. Depi 7 è di swa, m pa janm konn bagay konsa. Depi 7 è di swa, Djakout gentan nan plas la. Fèmen pòt, fèmen pòt. Djakout gentan nan plas la ap fè son. Bro. Ah. Genlè si m retire rad sou mwen, w ap wè mak yo toujou. Tèlman nèg yo bat. Nou pran baton. Se la m montre w ke l pa madè ouvè, fèmen. Fèmen, wè. Paske sa k gen nan ouvè a, gon jan w met anndan an. Ok, nan ouvè a, li plafon. Wi, li plafon. Ou pa ka al pi wo ke sa. Li plafon. Gon jan w kraze anndan, ou pa ka al pi wo ke sa. Ou pa ka pi wo, wè. Donk, ouvè, fèmen. Sa vle di, wè moun ki dèyè a, w a degaje w. Yeah. Non men, nan moun, nan djaz ki pa vle ouvè yo, Klass, Nu Look, se yon bagay konsa m pa, yon bagay konsa m swete pou yo. Yon lè yon djaz, yon lè yon djaz lage yon pikan kwenna pou yo non. Ya degaje yo, papa. Mesye, e pa l koupe sa, wi. Ya degaje yo, ya degaje yo. Non, mwen menm, m pa care. Y ap degaje yo, mwen menm, mwen menm, men kisa l ye. M ap fè sa k bon pou biznis mwen. M panse ke m ap fè sa k bon pou djaz mwen. M ap fè sa k bon. Paske pa bliye tou, m gon ekip, n ap mennen yon ekip. Jodi a kòmsi m ta. Nou gen pèsonalite. Èske w konprann? Yo, ou swadizan y ap rele w lejann, ou fè tout kalite bagay, ou fè bagay lòt nèg yo pa janm fè. Ou konprann? Ou fè bagay ke lòt nèg yo p ap janm fè tou. Epi jodi a, kòmsi menm, de manyè kèlkonk. Menm ti respè sa a m pa ka jwenn, nèg yo di m konsa, ou san karaktè. Sa vle di ou pa kanpe sou anyen, on fo lejann ou ye, on fo Sylvester ou ye. Èske w konprann? So nèg yo konn ap lage slogan sa yo dèyè m tou. So at the end of the day, ou konprann, gon kote k rive men ase se ase, sa vle di jodi a fòk gon ti balans. M panse ke yo, at the end of the day, you konprann, chak djaz gen biznis pa yo, men sa ke nou pa reyalize se ke, ou konprann, sitou djaz k anlè yo, sitou djaz k ap mennen, oubyen k ap mennen biznis la, e nou gon responsabilite tou anvè biznis la. Sa vle di, jodi a, si biznis la, nou santi ke biznis la esoufle, si nou santi ke biznis la, kòmsi m ta di w, li p ap bay rezilta l sipoze bay la, fòk nou gade jan nou fonksyone tou, paske se nou k responsab si biznis.